Jèn gason ki rete sou yon katye. Misye tèmine, l al nan fakilte, men l poko jwenn anyen pou l fè. Tout sa k ap fèt sou katye a, yo pa janm envite l. Tande byen wi peyi a. Bondye ba l yon bèl djòb, yo ba l machin, yo ba l chofè. Bagay la bon epi gen yon maryaj k ap fèt nan zòn nan. Yo envite misye. Misye al sou machin li byen glase. Misye rive nan maryaj la fre kou kola 15. Aprè maryaj la al nan resepsyon. Yo pot premye bagay ba li, li pran l, li vide nan soulye l. Yo pot manje l sal rad l avè l. Yo pot lòt bagay la, l vide sou machin nan. Epi lè mèt maryaj la vini, li di entèl, poukisa w ap fè sa? Li di, non, okontrè, m pa fou. Li di, se pa mwen ou envite, se machin nan. Se rad yo, paske mwen te nan zòn nan, nou pa t konn envite m, lapè Bondye avè w. Se pa mwen nou envite, se sa yo nou envite, se sa k fè se yo m bay man.